Sitiyasyon mòtifye. Bonjou, bonswa entènèt, kòman nou ye? Mwen espere nou tout anfòm. Non pa m se Wilnick Officiel. Jodi a la, mwen vin fè yon ti pale avè tout fanatik. Lè m di nou fanatik, e pa fanatik Wilnick Officiel. Fanatik tout atis. Fanatik, li lè li tan jis pou nou konprann sa k ap fèt la. Se sa k fè m vin fè ti videyo sa a pou m fè nou konnen, fanatik, li lè li tan pou n ap goumen pou avè atis. Bon m di w yon bagay, èske nou pa wont kòmsi lè nou wè 2 atis nan bif epi nou menm fanatik n ap voye moute, n ap joure atis la, n ap joure lòt sa nou pa renmen an pou sa nou renmen an? Fanatik, li lè li tan pou nou wè kisa k ap fèt la, pou nou konprann sa k ap fèt la. Ban m di w, 2 atis se menm jan avè 2 ougan. Pandan len ap mennen, len pa renmen lòt, oswa m ap mennen, lòt ougan pa renmen m. Men lè m gen yon pwoblèm, yo tout kolabore ansanm, si te malad mwen malad, oswa si m gen yon pwoblèm nan fanmi an, jis pou yo kapab pote patisipasyon pa yo pou mwen. Ban m di w yon bagay, ou menm, lè w wè 2 atis nan bif ansanm, epi ou menm, kisa w ap fè? W ap joure lòt, sa ou pa renmen an, lè ou gade, apre ou wè moun sa yo se yo k ansanm, kijan w santi w? Sa k fè m fè ti videyo sa a, rete branche, gade videyo sa a jiska lafen. Lòtrejou, pandan m ap fè kèk, pandan m sou TikTok, epi koulye a la, epi m wè se Tony Mix k ap danse nan mizik Vag la, Vag Lavi. Nou konnen Vag Lavi se yon nèg ki gen vibe. Vag Lavi se yon nèg mwen renmen anpil, Tony Mix se yon nèg mwen renmen anpil. Poukisa mizik Vag Lavi gen anpil leson ladan l si yon moun ou pat konnen w ap jwenn anpil leson nan mizik Vag Lavi. Epi Tony Mix se yon nèg tou, pou jantiyès misye, se yon nèg ke mwen menm mwen apresye anpil. Konprann? Se sa k fè Ayiti nan moman sa, Ayiti wè Ayiti kote l ye a la. Poukisa? Lè yon moun te fè nou yon bagay, 100 zan aprè, kounye a, menm si moun nan te arive mande nou padon, nou toujou kenbe l nan kè toujou. Pa egzanp, kisa Tony Mix genyen li pa ka danse nan mizik Vag Lavi? Kisa Vag Lavi genyen li pa ka danse nan mizik Tony Mix? Epi, poutan nèg yo nan menm domèn. Nèg yo nan menm domèn nan. M pa rezon. Ay. Epi pandan m wè Tony Mix ap danse nan mizik Vag Lavi, anpil fanatik Vag Lavi, Tony Mix, ap di sanwont Tony Mix, sanwont, bagay yo pa sipoze danse nan mizik Vag Lavi. Kisa? On moman li te moman nèg la, kounye a li vin moman lòt nèg la. Fè l kapab ba l love la. Se sa k fè ou wè Ayiti nan kote li ye a, nou pa bay respè. Ban m di w byen. Nou pa chonje, te gen yon moman, Mechanste avè Franco Love te nan yon bif, joure, nèg sa yo prèske foure men sou entènèt. Epi tout fanatik ap joure Franco Love, tout fanatik ap joure Mechanste, ou konprann? Apre, nèg yo kisa y ap fè? Nèg yo ap ekri mizik yo, epi lè tout fanatik konnen se bif ponyèt k ap fèt, epi se bif miko, fon ti gade, m pral moutre nou apre ki bif ki te genyen an, kisa nèg yo te fè. Fon ti tann mwen pandan 2 minit. M gon misyon pou ou. M ta vle w pase l on tès. Atansyon, on tès wi m di w. Sonje se on fanm ke m pral marye. Ok, mèsi a ou menm ki te gade videyo a jiska lafen. Mwen panse w wè. Ou menm ou panse nèg yo kisa yo ta pral fè? Yo ta pral foure men, yo ta pral goumen. Non. Atis se de pastè, len pa renmen lòt. Len pa renmen pou limyè a klere sou lòt. Men konsa tou, len renmen lòt kòmsi lè yo gen yon pwoblèm w ap wè tout kolabore ansanm. Ayisyen, li lè li tan pou nou sispann veye moun. Fanatik, li lè li tan pou n ap jwe atis pou atis. On lè, m gen presyon si nou pa sispann jwe atis pou atis, y ap jis pwograme yon pwogram, yo p ap tiye nou paske atis renmen fanatik anpil, atis apresye fanatik, yo gen respè pou fanatik, men m gen enpresyon yon jou y ap pwograme yon pwogram, yo p ap tchwe nou, yo p ap tiye nou, yo p ap fè anyen non, men y ap bat nou. Y ap bat nou pou nou konprann sa k ap fèt la. Li lè li tan pou je nou plase nan tèt nou, pou je nou pa anba bra nou. Ok, mèsi a ou menm ki te pran tan w pou swiv videyo sa jiska lafen. Non pa m se Wilnick Officiel, Facebook Wilnick Orilis. M renmen nou anpil, m ap toujou renmen nou. Rete konekte pou yon lòt pwochen videyo.